genbe yon kache lombrik anka, pwiske moun ki kapan fasy wap ap fela go kache, li pare tout kol. Si se zan pou nou pran pou nou batay, kont sistem nan, se se zan pou nou batay. Ki as yo pral atake avan? Fwese se bien eme, depi apre deklare pou sa, neg nan sistem nan peyi da iti di en eh, en. Eh. Fok yon mette misye yon kote pou l reflechi. Ki sak pral pase nan jou kap vini o la nan peyi da iti a pati de deklarasyon sa? Apre se petete fin voye let bay garikoni pou remaniman ministeryel, primatur repon. Po l fèr kompran, tout remaniman dwe fèt a pati de evalyasyon ki repon ak egzijans efikasyte pou stabilite kap kondi nan eleksyon. Gwa diskisyon pete ot solda Kenya yo e la polis nasyonal. Dives polisye revolte, tout polisye Kenya yo, bagay yo pap di ou. Mesye sa yo yo estime ki pap regle anye nan divers voys kap sikile ou kap ap tende. Polisye Kenya yo, retenan chayo bien alez, polisye Haitien oman de chayo pou yo menm yo batay. Tandiske nan peyi Kenya sepa de atwa popa gan ki pap fet pep Haitien, Nan medya, yo fè komprèm ke polisya kenya yo telman a biye travay nan peyi da iti, nan jou pase yo gen yon gang ki nan zon torsel nan komyne tabar, yo arrive, kombat, veman di, blese yo mortelman. Si se soldat atèriye nan aéroport ou se l'ouverture, mesye sa yo yo soti nan peyi Bahamas. Se premier groupe, soldat ki debake, nan kade 154 soldat pe isi la te promette Haiti kap vin patisipe nan kesyon depoyman multinasyonal la pou kapab mette sekurite nan peyi d'Haiti e non selman sa tou nou konen avansi renfonse kapasite la polis. Set nan nef mamban ka e peyo prete seman devan osfisyele gouvernement ansam avek CPT ki le yu ap mette lo deyo. Kèsyon Dominik Dupuy, la Republik Dominikèn e CPTA. Mè chèr kompatriot, pardon, sè ansamb de pwen nou pral ge chans pou nou debat jounen jodi ya nan kade edisyon spesyal sa pou nan ap souwete Markus. Bonjour et bienveni. Bonjour Foucault, bonjour a tout si la yo ki euh, bon prantan pou tande nou e prantan pou vin tande ki sa gen, nou genyen nan jakout nou. Jot ap anonsè kek pwen la, nou genyen e anpil pou nou di. an pi l'informasyon, gen an pi l'kommentary a kanalize pou nou fe, e eh, nou bien dispose. Eh, eh. <laughs> oh, men makis fem ti. Makis. Oui. La bote de sa. Oh, oh merci, thank you. Mwen <laughs> <laughs> se ou kapel ti. Eh. Ah, mwen se makis, chak jou met fete, ote. E <laughs> <laughs> bon, kon zon mi kemen di sou internet la, se pa an jou, an pli se balaj la, e bote ya. Ay, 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 <laughs> e eh, pati bote piti non? Ah, non, a, e, sa fèman bel prezi. E, apoutè, apoutè, dim sa depi bien avè, Marcus. Kwa sa mta ge te bwè ti dlo. A, e, ou ka toujou bwè lui? Non, ale chè chè dlo ala lantijan. Son soldak pouta pouta dlo. Put la bote, ou oh, mangana. A, ah, mersi, mersi, mersi. <laughs> Ate, mèm zio makisoti, wii. Se bel zio, wii. A, ah, se nou pa biti, non? Non, ge bel zio, fam dousa. O, oh, mersi, mersi, mersi. <laughs> <laughs> a, ti kote, te. e, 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 ma kiswa, ta rete kem ko sa, koman, koman fet la te e men, pala vemen. Bon, e, mwen bese mwen byan amuse miye, e, an pasan mwen ap di publikman, mersi avek tak seksyon neuf ki te prempil disposisyon pou akopany mwen bananjou sa, supporte non solman bel, men, te tre konsekantou, donk, e, sa fèm senti ke, e, mwen, mwen byen antoure nan tak, e sa baman beaucoup plus de determinasyon pou mwen travay, Et, et sous plateforme ça, donc merci à nous chac qui n'en tac, son belle famille, qui comprennent le travail là, et qui fènent sensi que ça n'a fait rien, les mérités, en plus l'attention, les mérités et l'encouragement. Ha, ah, garçon, n'est-ce pas ce qu'on m'a dit? M'connais-je, m'yo papa balè, foukou m'en remèl pou... Ha, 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 Awe, ah ouais, zanm yo ge ta di, soble fukore mè me mè si. Mè, me, san moun yo ge yo sou sa? Mè zanm no, no, yo? Non, moun yo presi. Non, non moun yo, wè bon mwen tit blo makis pou mwen desen ba. Wè mwen moun yo damo kles. Mè, zanm yo, se la verite si, si moun yo ge bel zye, fwa mwen di le sa? Si la ka e la makis, pa go moun mm. ki ka djoubel, edè yo ap djoubel. Oui, Ebe oui. mwen preyo sa ma, wè wè ap senti. on d'ago hypocrisie pour qui ça tout le monde belle et puis la caillou pas d'yop um, bon merci et moi même les gens à bas lui même ils comprennent ça et bon nous aimer ça tout et tant mieux si nous belle <laughs> <laughs> hey, la beauté de marcus hein? ah bon merci, merci. Seigneur merci. Jésus eh, le seigneur des amis. ah oui oui bon où ou m'a Se pa selman fikwel nou, gason, -ga -ga tan beto mwote pou we, zi si beto wap do mwen bay la. <laughs> ah, na bon, kouz, bagay yo soti kri nan peyi da iti, nap komanse mm -hmm. nan sa ki ge awe ansam avek, kesyon sekurite. Ye, yeah, nou te komanse pa ale sou dosye sa, me la, sanbe bagay yo pren, on lot dimasyonan men. Mm -hmm. Ye, yeah, souwa, mgeye diverse voice ki rive joun mwen, mba konen sou ta de voice sa yo tou, se ket polisye ki pa kontan. Ki pa kontan pa rapor ansem avek fason polisye kenyay yo kompote oui. yo. E pa bliye, mm. kalite materyel yo genan meyo a, li diferan de pa la polis nasyonal. Oui, tafek. E nanjou pase yo raple yo, e fase yo tap plenye, E chay yo, se pat sa yo te mande, model chak yo les Etats-Unis bay la, donk eh, se lot bagay pi yo tabay yo sa yo. Si yo andan chak, epi yo ap tire, le bandi yon va yi, donk ki op mal pou ki kontwa yon bandi yo, pleye tout kote ga som. Bon, kounya la, ki sa ki ta supose fet, pou nou patan dejan de koze sa yo, pase mwen rete kwe ke populasyon ap ten yon sel bagay, jan ke ou toujou dil pandan tout semen nan tou, se mm kesyon -hmm. deblok e wout e bi pou moun oui. yo si ki le. Ki konsey wapote? Bon, e mba bon, se ke dabor rezolusyon on yon defini plas chak moun. Kle. Li zi ke fos la ilè misyon multinasional e dapuy a la sekurite. donc si c'est appui ou abdi ça veut dire c'est soutien parce que d'un côté c'est soutien d'un côté c'est appui dépendamment de qui langue parce qu'il est capable de supporter sécurité. donc si c'est soutien ou apporter ça veut dire c'est débrouillé ça c'est une deuxièmement c'est la police qui connaît donc si c'est la police qui connaît c'est la police alors Kenya supposait un support à la police mais pas la police qui pour un support à Kenya donc ça veut dire c'est la police qui pour mener l'opération epi Kenya yo mè mè ap supporte lòk sa li mèm li kler li klerman defini nan rezolusyon epi e sou nan fòs la lòk pou nye arete avèk moun kap dirije fòs la epi dirijan polis la pou nou konè koman ap kordonè e intervensyon yo mè si se pou rezolusyon ki pran nan Nasyon Zuni mm -hmm. si se pou nan ki obay fòs la li defini plas chak fòs kanta la polis e fòs Kenya lòk nan sa sa pata souvo zege ouken problem, pata souvo zege plenye, porske chak moun kon plas avek ou al yo. Loko nan si gen plenye, nan kad sa, sa vle di, goun problem de koordinasyon. Sa vle di goun problem de leadership, sa vle di goun problem de responsabilite ke chak fos ou pa konen ke ou genyen, sa vle di ke ou meprize peutet nan fos la genyen e rezolusyon ki pren an konser sekurite Nasyon Zuni. Loko sou ba akit pou moun menm tadwe, semp, fok, deje la polis lan, ta vremen pren komande, intervensyon kap fet yo, operasyon kap fet yo, ta koujans a teye 20 an avan, le Mario Andresol, tevin direktor general la polis. E baf, le nan ap voye pou Mario Andresol, nan ap pale de koman li te asurel goun bon koordinasyon de fos ki te la al epok, ki te menusta, pou te permette ke goun seri de intervensyon ki fet nan karte populer yo, yo te revisi. Ou pat jam mwen menusta devan, ou te wè la polis devan, minis ta deye. E an pil l'intervention fèk, minis ta pa entre nan penetrasyon. Li pa entre nan faze daso a. L'entre nan faze kouvertu, l'entre kom verite, alo li rete kom bakop, pou ride la polis la menon seri de operasyon. Donc, a se nivou la mpa wè pou ki sa plenye. Bon. Se si gen plenye pou probleme de koordinasyon. E pou tout probleme de koordinasyon nan operasyon yo, son probleme, bo kote deje la polis la. Son probleme, bo kote deje a selman operasyon. Parce que c'est à partir de résolution que tout le monde a peut intervenir là. Toute action y'a peut poser, toute stratégie y'a peut définir. Donc, probleme là, c'est déjà la police là, Ramon Ormil qui montrait à ce niveau-là par un leadership. Et ça seulement l'y est vu. M'a pas dit plus non que ça. Eh bien, Kounia Lamakus, est-ce que son problème est... est-ce que son problème capacité policier au gay ou non problème effectif? Et... gen ou mwen yon nan indikate ou ki montre ke la polis la agon problem efektif. Deja, sou ap pale de 2500 polisye e solda ki pou vin nou ede la polis lan, sa gen tanjou ke la polis la agon problem defektif. Pwese tout edon moun ap bò, se pwese gen yon nivou feb. Si ap bò ed lan nan nivou efektif, li vle di kon kon problem efektif. Li vle di kon feb. si efektif, ko kon, ko kon febles nan efektif la. Si solman ou tap bò ed lan nan nivou efektif, logistique, matériel, donc équipement et nan niveau ressources économiques, ça t'a dire que vous avez une faiblesse là dans le niveau de l'argent. Mais ce n'est pas seulement l'argent, non? Vous avez une faiblesse là-même. Mm -hmm. une faiblesse dans le niveau effectif. Maintenant, est-ce que en réalité la police l'effectif, effectif? Pas vraiment qu'à dire oui ou non. Je ne seulement pas répondre par rapport à ça moi, je la police là. Et la police n'a pas jamais ni planye, Et la police n'a pas jamais fait vetting, la police n'a pas jamais évalué la tête. Donc la police n'a pas, bon, on comprend la stratégique parce que si on a dit mais qu'il voulait que la police la gagne, c'est, ouais, raison il et des raisons Mais en même temps, est-ce que la police a fait le vrai, évaluation ça Est-ce qu'il y a des qui fait vrai pour débarrasser la police en de deux mouns qui pas bon, yo, et qui y des monde qui souffrent la police Est-ce que le fait vrai Même pas quoi que le fait. Pas quoi que le fait. Donc peut-être que c'est raison effectif là tout, Ça arrive arrive est souffré de la police la foucault Et puis vous il y 400 policiers. Nous connaissons ok, 400 bon gars. <laughs> <Mais 400 laughs> opéasyon, non, ansanma, avon, men, wop, d'akon anse ma vò men Ou ap d'akon ma küs O liye nou go paket bon blok sou pay Preferen reta 400 400 sa, se 400 bon ren Kou pral multipli se... Pou ki sa m pose kesyon Eske son problem Efektif Ou bien kapasite mm? Paske Ou son trale pou nou 2004 Koman sa te fet Nou tege ministan an peyi da iti Si tout operasyon ki pral fèt yo, mm -hmm. se la polis ki devan, se la polis ki konzon yo, e majorite polisye yo, kote yo pral mene operasyon ki gemandia, yo, gampil na yo soti nan ispasa yo, nan katsye popile yo, mm -hmm. e so kompren. Oui, oui. Yo konzon nan ke soldat kap vin yo, ke polisye kap vin yo. Si yo konzon nan pase degup moun sa yo, mm -hmm. e kelke swa operasyon ki pral mene yo, Se yo menm kap devan. A kwa moun kounya la pou na promeni chèche etranje, moun sa yo vini se pa travay la polis la yo pral fè, e le la polis ansan makyo, la polis apneve, e ouge kenya la ansan mavo, le yo pense kenya nan deyo, kenya degetara l'ekol lont, depi katou ch tire l'ekol lont. E mi, olye nan chèche moun sa yo, e kou nyala goulot frustrasyon an kom akus, se ke yo peye polisye kenya yo, pi chè pa se moun ki devan, premye katouche kap tire ya, se yo menm kap rese voal. Dok, olye kou nyala nan pou mene chèche, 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 etan diske se pa nou yok toujou devan, se pa moun yo peye pi chè yo, kap moun anvan, si toutfwa katouche deklan chè, prefere kou nyala mfè rekoutman, prefere mtale nan besap, jit chaje jen gason ki deside rentre nan la polis, mwen fe formasyon pou yo, podan boutan sa kenyan nan peyi da Haiti, an pil jen gason tap getan preformasyon, mwen renfose la polis, majoute mm -hmm. efektif la, epi podan mwen fe sa gason, gonseride ansye parlementer, ansye minis, ki goun pa ket polisye kan san mak yo, mwen rappele polisye sa yo, si tout fwa polisye ou pa vle rentre nan bas, ou pa nan la polisye akwa goun jom trete ka ou la, pap kè yon sa ma vò, sou plis remè, rete deye, otorite ak pap e glanye, ke bay servis sa ma vek populasyon pou tout moun viv, e eh bie, goun desisyon m sou pose prò par rapport sa ma vek ou mèm. Mm -hmm. Donc, la, se plus frustrasyon, se plus, plus dezod ki vin ngeye, an da institisyon. Map mm -hmm. chèchon seri de moun pou vin batay, moun sa yo se pa peyi a yo konè, diferans sa ma vek lòt peyi, le yo rekwite mèsenè, Mè sè nè sa yo, fòk yo degaje yo maki sou kon ap gade mm -hmm. de mouvi, yo monte plan. Se yo mèm ki devan, se yo pral fè aksyon. Mè, nan peyi da Haiti, se kom si nou rekrute yo ekip mè sè nè, epi nou mèm nou pran devan pou nan al mouri, epi mè sè nè yo mèm rete yo ap bien viv. Bon, yon nan ba a ki fè koun baka di se mè sè nè tou kou, se pon se ke... Bon résolution, conseil sécurité apprend donc il y bon reconnaissance des Nations Unies à un certain niveau. Mais après, le okay. travail qui a fait son okay. travail de mercenaires, puisque c'est CP... payé. Okay. Exactly. Oui, même bagaille. Oui. oui. Et <coughs> malheureusement, pour nous, mm -hmm. malheureusement pour nous, nous n'avons pas qu'à utiliser des mercenaires qui puissent décider de faire le travail. Là. Parce que nous avons une histoire avec les mercenaires qui sont là. Ils ont participé dans tous les présidents, malheureusement. Nous ne sommes pas l'État engagé dans ça. Mais, quand il y a pour problèmes terroristes, problème faut besoin de besoin d'autres forces, des mercenaires. Et c'est ça le montre. Oui? Et même les États-Unis d'Amérique ont série de batailles menées dans Moyen-Orient, dans le Proche-Orient. C'est des cas que les gens comme Sindadou, et qui ont gros information sensible là ont fait découvrir que les États-Unis ont utilisé des mercenaires colombiens. Nous avons une série de côtés. Ouè ou la Kolombi, se yon amèk, e peyi amèk latin nan, ki gen plus militer, ki pon re treto tre vit, e tre vit tou nek sa ou la gen e mersyonaryan, paske la mèy apaka pa bay nek yo ase mwa yon pou yo viv, nek yo preferi fè mersyonaryan, paske nek la li mèm li gen 15 jougou l'fon job, li gen 2 mwa l'fon job, yo peye lan pil l'kop pou l'fel e l'desin l'fel. Klen. E pa gen oken peyi nan mond lan ki ap fè gè sou, sou, sou plusieurs fond ki pa utilize mersyonaryan. La an Hein? dans <laughs> la, le l'autre d'autres pays, sauf que États-Unis, sauf que les Nations Unies ont gardé, ils ne dit rien, sauf que eux-mêmes, ils disent qu'ils ont une guerre ouverte, tout le monde d'accord, mais ils ont utilisé mercenaires, y'a l'autre pays qui est aidé l'Ukraine Goumet. Ils ont même gardé des informations côté des Nord-Coréens qui a aidé l'armée russe goumé contre l'Ukrainien. C'est mercenaires. Donc, c'est vraiment un débat qui était fait. Mais, quand là, nous avons une histoire avec les mercenaires, ils ne sont pas capables. Mais pendant un bon petit temps en Haïti, l'État utilisait des mercenaires pour faire des jobs bien précis. C'est ça lié. C'est ça lié. Et malheureusement, on ne peut pas là. Même penser que ouais, c'est un des moyens pour nous recruter en société militaire privée. Donc, de type de type, de type Wagner comme l'IPI à la mode temps-ci. Exactement. De type... Bon, euh, Amérique tellement gagné. Ça, genyen angler ou ki genyen pil tou, sin te genye posibilite pou nou pran avek 2-300 milyon dola nou investi non 2-300 mersyoner pou fè travay la, lè yisi travay la fèd de deja foukou. Travay la fèd de deja. Lè yisi mkwa travay la fèd de deja. Poske mersyoner la li, men li pap vin joué. Li besyon travay rapide pou l'fè kob oui, la, pou la l'fon l'okwa. Lè yisi travay la fèd rapide, et lè la fè travay la tout foukou. On dit sa bien. Souvent pour neutraliser les bandits dans le bandi village. Ils ne peuvent pas quitter le village la, et les gens ne peuvent pas. Ça, tout ça, les jeunes qui passent au fil de l'épée. Vraiment, il n'y a pas de monde en délai pour retirer. Mais après ça, tout le monde qui est il voit qu'on a fort. Parce que les mercenaires, c'est militaire. Kyo, tout le monde qui brandit devant eux, c'est obstacle. Et ils sont formés pour éliminer tout obstacle qui campe devant eux. Donc, on fait un film de délai pour retirer qu'on a delay, village village, par exemple. Mm. Eh bien, jeu intervention à Fête-là pour le finir. Tout le monde qui est devant aussi, c'est quoi ça a passé, Donc, malheureusement, on ne pas rentrer là. Même si ça solution, même si on ne utiliser les mercenaires, non, dans le cadre stratégique, que monde ne connaît pas d'État, même on toujours utiliser les sociétés militaires privées. Mais là encore, il faut l'État qui qui légitime, qui faut On un gouvernement qui est légitime. Et gouvernement légitime, Se yon, me eske moun yo sen set ou se de, eske yo pa nan ensekirite ya, sa son lot opsyon. Japo ve preol la di, mene koulev la likol se yon, me fey chita se de. Pale de sekirite ya se yon, me mm -hmm. mette sekirite ya, se li menm ki maman kozi. Oui. Tale anou ta, ta pale de kesyon vetin, mm -hmm. e mou menm ma pose tet mwen kesyon depi yer soa, eske n pa pre nan bel ekip, <laughs> son strateji Bel ekip Lò gade la polis nasyonal Bel ekip Mwen mèm Marcus, mèm Kleonsan Mèm wò se filmye Mwen kon sou TikTok gason mèm foun pase Mwen seri de polisye gason Mèm gason mèm fòm esplikò Oui, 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 oui. Nè gyo wò Nè gyo gè pwa Nè gyo gè biskèt e, mm -hmm. Nè gyo gè sakè le biskèt la gason <laughs> Neg yo ge pekto, yo ge plaket de chokola mm -hmm. Neg yo ge squat Neg yo an mm -hmm. fom Lo ap gade neg yo men, ou santi gon pwisans An den mm -hmm. yo men Neg yo gon jen, yo meti ni fom nan sou yo Neg ou, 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 yo byen kapè Woy, ak sa ki te byen kapè de ye gasom Moun santi mesyo yo ge ta adwad papa moun diyo deja Telman neg yo an fom Ou santi sou go gason kon sa nan kaela, ou pa bezwen pen. Gen la sekurite. Mm -hmm. Me, lo ap reflechi, wap avanse pi lwen, wap di ketmen, esko pa prenen bel fles an zode? Esko pa prenen bel ekip men san strateji? Pwa mè ti kon bagay. <laughs> Donk, kesyon la polis pa ka mè ti sekurite ya, pa go moun ka pre tire sa nan tèt mwen, ke yo pa kapab ou yo pa gen kapasite. Yo gen kapasite e yo kapab. Fou ki sa m di sa? Fok vet si gna fet an dan la polis, paske gen twa bagay ki souvan krasi operasyon la polis, Marcus. Mm -hmm. Operasyon ak a fin monte, e, eh. mm -hmm. polisya apra l tire nan bas gang, epi l elwi ve nan espas kote li an fas gang na pou l krasi gang na, li resevran kou de fil gwen politisyen ou bien chef polis la, dil kite espas la. La, se entel kapopere. Mm -hmm. Entel kapopere sa, se li menm ki mette chef polis la. Pati politik la, li supose detache de la polis. Kesyon politik an dan la polis la. Na, mette yon chef polis, Se sou kantite operasyon l menen, kalite servis li bay, an dan la polis la, ki fel ka pren grad, li pren grad, jisk aske li vin responsable la polis. Me an pil fwa an dan la polis la, Marcus, ou pi gran pasen, ou, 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 ou ge pli zere kote ka fe, mm -hmm. an pil fwa moun ki vin chef polis la, se pat kalite operasyon meni, l te menen, men jansama vek lot pe, li pren grad, li pren grad, jisk aske li vin responsable, nan. E mre te kwe andan chat la polis la li e kri nou a soub la koman pon moun vin chef polis tou. Oui, li? oui, evidaman, evidaman. Gou seri de nek gason wap gade debose pol yo la, telman ki etoal, wap mande si son galak si wap fe. <laughs> yo nan pila toal epi debola lin, rave se la yo. Wap di me, ki le moun sa temene operasyon pou l vin chef kon sa? Oui. E pafwa moun ki vin chef polis la tou, non l plis si te. Nan rapol ge ansam ave gang ke mene operasyon son moun ki te senser ki vin chef polis. An pre pa egzop Frans LB. Yo plis mm. ti ten nou Frans LB nan Zak Malo net li fe an bak ou vet si la polis. Kwa debou kel batize pitit gang, lel travese nan sud menm koutboa, e lel vin chef polis ki rezil talbay. Toujou se kestyon politik ki fe moun sa a, vin arrive chef polis. E lè koun yal go operasyon l pra l fè. Gon se ridè nèk nan politik la, yo sanksyonè ou bie la sosyete denonsè yo par apò an fèk relasyon gen ansem avèk gang sa. E nou konè se li mèm ki mèk chef polis la. Sek kout bal tire ton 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 nan bas gang nan, apre son patanda yè anka, operasyon an tou kampe la rentre nan bas. Koun yal la, pa bliye. Lè lot si solda ki an bas chef la, wè se kon sa. bagay la pase. Li menm doul bral di ket, 25 mil gout, 30 mil gout, 35 mil gout, gout yon ap ban mwen ya. Li pa iti non merd. La fò mi chè chè strategi, pou mwen menm mwen fè kop nan yon sekirite atou. Mm -hmm. Lò de ba kon koto wè tout moun ap dansè son pyo, dansè son pye tout. Wak ap vin dansè sou de pye pou vin gâte dansè moun yo. Ebyè koun ya la, ou bral fè fase ansanm avèk divers gwo responsab an de la polis ki afilye ansanm a gang Yo mèm yo pral komanse monte kompa yi sekirite yo. Materyèl ap vini pou la polisi ap volè nan materyèl yo pou yo okipe kompa yi yo. Mm -hmm. Le operasyon pral fèt gon kantite katouche yo ap kembe pou regle zafè personèl yo. Sa mm -hmm. son desyèm kategori. Me sa ki pa telman tro wò a tou. Sa ki son semp soldat. Le lap gade koman grenchef yo ap byen pase sepan yo ap regle. Imagine yo neg la polisi elge tagè get dekaye. Li ge pil machin, li ge go bizis. Ki kantite kob ou travay kon sa, kon me la ajan yo peyo pou ge tagye tout bagay sa yo. Li menm tout pral rentre nan koman se fe kou. Le ovo el fe operasyon, tire san katouche, epi nef san, li fe oulman lvan gang nan. Mm -hmm. Dok, tout moun soukou, vin mette ansam avek kesyo organizasyon mi ambasad kap finanse la polis anko. Paske si wap finanse yon institisyon Markus, depi plis pase 20 l'anè, epi l pa jemge kapasite, fote apose tè tou kesyon. Oui. Ki kote problem nan ye? Se ke lakay nou, nou pa onèt, epi mouche le blantou, li pi pa onèt. Dok se demal onèt kap fonksyonè e ki yas ki nan mi tan, se populasyon kap pran frap anou salye beto ki apen rivey. Mm -hmm. Bonjour Beto, comment la vie? Bonjour Foucault, bonjour, bonjour, bonjour Marcus. Eh, vous allez chaque grand monde qui attend de nous dans l'émission aujourd'hui. Je hein? suis mm content, -hmm. je suis content pour que m m hein? nous sommes avec nous. Je suis attendu. Nous allons avancer, oui. Yes, ah, nous avances nous, Marcus. Oui, et bon, moi-même, je suis cohérent à chaque fois. Mm -hmm. Et dans la position par rapport à comment pour la sécurité, nous toucher. Mba jem kwe la polis la ka fe travay sa. E sa ke fem toujou ete atache a l'armè d'Haïti ki suppose rekampi kom sa doa. Mba jem mwe Haïti san l'armè mwen men. Haïti pam nan. Chak fwa mdi Haïti, premiye institisyon ki bin nan tekmen se l'armè d'Haïti. Bon, Kaleke an mwen mwen Haïti se l'armè kte gen. Avon Haïti se l'armè. Oui. Kelke so a histoual, kom moun di l'armè a te l'armè yi, Papa Doc Duvalier, on di m'a dit l'armée à l'armée Lucie Salomon, on di m'a dit l'armée à l'armée estimée, ça va intéresser L'armée a comme institution, doit exister et il doit une institution qui puis dans le pays. Ça, c'est pour un hommage avec Ewonouyo, parce que c'est instrument ça que a utilisé pour démonter l'indépendance. Donc le pays l'armée non pays qui fait la guerre pour le mettre en l'autre l'armée de yon. on paye qui monte sous base guerre que le fait pour le mettre on l'autre l'armée dehors on peut qui qui était misé sous l'armée le pa gagne jodi li veut pa pays et son son gros défaite pou pour mémoire héro son mauvais bagage pour mémoire héro donc nous dis nou respecte nous respecter héro et puis héro nouveau qui était tout net fouou, militaire et puis nous décider de gagne l'armée et ça fait un problème Epi mpiti, mm -hmm. papa m ap fèm tan de a, zafè politik nan ap diskute etou lèm komanse gen bon l'espri. Tè gon, periol papa m tè nèk ki tè remè l'aristit nan pil. Mèm bat jom da kwa kesyon l'armè, aposè tè kon m mè mèm te vle antre nan, nan armè, m te vle sa. Mm -hmm. Bat jom kompon koman pou, pou on nèk deside l'papap gè l'armè nan pi. Mm -hmm. Afon m m tè gen lòt problem, zafè aristit 2004. Je comment comme comment on a fait l'été ou Dieu a crasé l'armée juste parce que l'armée a faire coupée d'État. Évidemment, l'armée a faire coupée d'État. Évidemment, les États-Unis ont utilisé l'armée. Mais comme si seule option de gagner, c'est craser. Je ne comprends pas ça. Et c'est si un bon problème. Comme tu as gagné avec Gébert en c'est ça que l'a pié fondamentalement. Parce que même pas Haïti sans l'armée. Soubloff aime parler de héros. Par contre, si le soubloff lui-même a parlé de tout, c'est l'ouverture qu'il a à chaque fois le non discours. Donc, dit que la police prend Sekurize pe ya Bakwe Daryo la polisa pat monte sou sa Talon ta paye de la polisa nan istor li Dekre ki pote kreasyon la polisa Msi msonje se 29 novem 94 Men la polisa komanse Fonksyone a pati de juen 95 Premier direktor general la polisa Nan se Adrien Rameau mm -hmm. Ki te onti kal lavala stou Men se nekite soti Mwen bon, preske tout nekite deje la polisa A l'epok te soti nan l'arme ya anko mm -hmm. Adrien Rameau, Fourel Celestin Ensi de suite vient tomber dans Pierre Denisé. Et Pierre Denisé, c'est une civile qui vient, directeur général de la police là, qui était vraiment voulait moderniser la police. Et c'est grâce à Pierre Denisé que Guy Philippe est venu émerger comme une' commissaire, que le TVO est mettre, pour te commencer à faire Zamni, après ça, l'utiliser utiliser l'autre côté tout, pour te faire Zamni et ça fait, que, même si Guy Philippe a bataille il a toujours montré que le grand sensibilité pour la police là, et il a toujours salué, mémoire est à Pierre Denisé. Même si ça Men prevale te bay misye posibilite pou te fon la polis moderne, menm se si Aristide pa jom dakot, ou les Aristide, se te li menm ki te met prevale. Mm -hmm. E de fet, le Aristide vin pran pouvoar apre. Pag gen mouman la polis an te pi instab ke sou Aristide. Se sou Aristide, deje la polis ap pase an ba fil fe, fon siye pou alen an epi dominiken, poske ap persekutil. Nou, tout moun sonje istwa Jean-Aubert Faveur, moun ki la valasyon, men sa se istwa pa nou, nou n'oblije dakot sa. Donk, La polis lan, dekre mèm ki pote kreasyon lan, di la polis lan la pou asyre la pe, e mètyen do od, salubrite. E so konè mèm nan ramase fatra, la polis soubose la pou fè moun ramase fatra. E. La polis soubose nan se yon dekote pou anpeche ke moun lage fatra la. Yon e. e nan kesyon salubrite, la polis gon wòl pou ljwe, e sali eskri nan e dekre ki pote kreasyon la polis lan mèm. E yon nan misyon ke lgen yoy. La polis san son la polis ki la pou fè mètyen do od, ki la pou asure la pe an dan site ya, men se pa ou la polis ki la pou defan teritwa sa se job la ame. Donk, si jodi an nou bezin batay kont teoris, se la ame pou ngenyen. E mwen mwen apwache pam nan, mwen pa jom kache l, mwen toujou pwense ke la polis sa, e ba ke l pa kapab, non? Mwen pa kwe ke, non salman l forme pou sa, mwen pa kwen an e tak ke l gelal tout kapab e netralize gang. Mwen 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 et... kwe ke <coughs> sosyete militer prive, <tot> nou pa ka pou Wagner pou nou pa yon problem an Etats-Unis. Mwen kompren sa. Nou <tot> ka gen <tot> <tot> kou problem si nan l pa yon de Wagner, pi sa ka nek ka koupe, problem. Mwen kompren sa. Me, talè mou mou a moun moun ekri Blackwater. Pa yon Blackwater zonkwa, moun kolge lè akademik ou nyan. Moun sa yon se 2-300 mil dolar Ameriken, 300 mil yon dolar Ameriken ou jis bezwen. E pi la goun 500-600 militer et veteran la. E pi sa ou bezwen ankon, selman,

tout le monde sait ils utilisent quel autre côté, Et par là, mes régulières américaines toujours foncées de le moyen-orient, Américains utilisent un pile mercenariat, société militaire privée, et c'est ça qui fait société militaire privée. aux États-Unis, ils ont pile quoi, ils ont pile reconnaissance, c'est parce que ils ont fait preuve sur le terrain, et ça qui fait tout. Ils ont pas qu'à à Poutine, pas à mettre Wagner, sous le monde, parce que ont même tout utilisé. utilisé. Moi, t'as avancé tout. Très bien. Et non, vous te un point à l'heure. Alors, je salue tout le monde encore. Et vous avez parlé de l'inquiétude que nous avons, fait, nous pensons que la police est capable, la question qu'elle pose, est-ce que, avons, ce que avons, la police est capable. Et moi-même, je dis, alors parce que je ne comprends pas le phénomène d'insécurité qui est à terre. Je prends un exemple sur ce qui s'est passé pour sonder là. Alors, Tibonite. Et je prends un de ce qui s'est passé là, Tibonite, déjà tout. Te genyen yon direktor debat mental la tibonit ki te rele Jacques Hadet. La menen nou som an 2021, si mba troupem. E gang ou d'ma tabay problem nan la tibonit. An pil problem. Detounen kamyon e le sa Anel Joseph te vin nan an, an fon lot bo a. Te genyen pil problem nan, nan, nan la tibonit lan. Yap kidnap e moun. Mm -hmm. Yap vyo le jen fiye. Paysan tape souffrir à l'époque, parce que paysan c'est pour la première fois la vie une situation pareille. On ne pas plantez. planter ne peut pas plantez, on ne peut pas à récolter. On ne peut couper de l'eau, qui qu'on a dans le jardin des paysans. Ça veut dire de l'eau en style de canal, mais le pavé ne peut pas être dans le jardin. Paysan tape souffrir dans la Tibonet. Et quand tu as développé le matal, tu vois l'autre bois qui est déjà cadet. Population, apprête tes pressions. La presse en ligne a mis pression à l'époque, dit, que la police font des Peuple a décidé, même. il a que ça vient. Il a débarqué nos commissariats, il dit, il a pas déplacer. directeur départemental, il a une population, dit, Peuple, là n'a pas le mais sauf que Peuple n'a pas qu'à Parce que tellement critique l'empile, il a tellement cité, monsieur fort, monsieur pas a supporter. Je suis obligé de déplacer, monsieur Vini venu. Je suis venu à la police, je suis dit ne pas devant. Je suis déplacé avec la police, la population était bien loin. Je suis rentré, ça vient. Je suis venu mettre un coup de balle avec un bandit. Je ne suis pas traité dans le chat. Le mm -hmm. chat était servi comme bouclier pour les policiers avancer pour faire pénétration. Nè go fè sa, bandi, sa bandi ou le piye sol la. Nè go met piye ou atè. <laughs> yeah. Oui. Nè go met piye ou atè. Ebe nan met piye atè, bandi ap pète bal. Gwondje pou Jacques Hadet, chef gang nan, ap pète bal avèk la polis. Ebe yon polisè ki jenon, bon! E se passe, le vide ou d'ma atè. Ou d'ma pren bal, ou d'ma tombe. Mm -hmm. ou vider un chef de bandataire, automatiquement, on va Oui. Et on gon facilite pour que... ou comme si on le contrôle de la situation. Mm -hmm. Parce que tout soldat, parce que le leadership, n'a pas de gain l'autre qui te gagne. Comme si on n'avait pas de l'autre temps, parce que son so équipe et, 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 ti, ti est soldat, qu'est-ce qui va le l'autre là maintenant? Kouna, tant pour l'autre apprend la le leadership, l'apprend du temps. Face des faits, la police n'a pas avancé. Depuis là parce qu'on est que l'IFRAP est chef de gang, l'IFRAP pas avancé. Mm -hmm. Mais c'est ça que tu es fait sous le La police frappe aux mains. Je vais dire où est-ce que tu es tombé Tu cadavre il cadavre, tu as et puis tu vas dire replié. Et puis, population, hein? marcher dans sa vie, balle, bandit, comment c'est fini Parce que je me rappelle à l'époque, il mm -hmm. y a un pile de jeunes garçons qui ont pris un bois à calé. Il n'y a pas de combat de bois calé, mais il oui, y a un pile de jeunes oui. garçons. ki te pase ba kout manchet, paske la tibouni ki pratik kout manchet lan, moun yo reme manchet yon la tibouni klan, yote vide nagyo ate, eme sak pase. Gang nan te kraze wii, oui. lem di nou gang nan te kraze ya, te gen zam, te gen pil zam la polis te rekupere, popi la soteje nan pil zam, gang nan te demoralize, gang nan te disperse kompletman, ki so konen kpase? Monsye, nam ap di ou peyi ya, nam di ou la polis kapap kaze gang ki ray ti ya. Et moi, je mm. vais expliquer. Je yeah. vais <coughs> m'expliquer, c'est La police est capable de mettre la bombe, Peut-être que nous sommes capables de faire un projet différent. Je ne même pas. Il n'y a pas de problème sur le plan ça. Il est salement. Je Ma dit que, qu'est-ce qui s'est passé Jacques Adeba, résultat, chef gang Audma tombé. Qui Audma C'est Audma qu'on a critiqué pour Fan Victor. Mm -hmm. Ancien député de Thirivier, là, c'est monsieur Je toujours après, répété, répéter, Monsieur mais dit, il n'y a besoin de rien. La fait tout ça que le capable pour le jeune Oudma pour pour profane pour le pour le fizel, pardon. La mette Galil le premier Galil que profane déballeur souvent et et et, et, et profane après ça le la police Si la police a fusil la fusil puis ça a mette la prison la mette, y a, y a, y a, y a mette en prison. Oudma, assassiné. Commissaire gouvernement là et, et, et Marc, ni tout département pas jamais personne qui j'aime poser. Pour faire une victoire qui est sûre dans le pays. On n'a pas eu d'opération. Jacques Hadet filme une opération. Un Peuple envahit ça vient. On ne savait que c'était une rentrée. Chercher un gang dans la baleine, on n'y de pas venu. On est venu dans la boire. Qu'est-ce qu'on est passé? Direction générale de la police à Port-de-Presse. Réalise Jacques Depuis le 1er. C'est ce que j'ai vu avec la grave. Il faut qu'on analyse le problème d'en profondeur. Depuis le sa, Jacadet, pourquoi j'aime g'y poste dans la police? Comme son poste, et, et, soit, soit, soit responsable de Pétionville, ou comme ça, ou abjène Jacadet dans la direction générale, bien, comme si, l'on de la police là, mais pourquoi j'aime g'y poste? Vraiment dans le niveau sa là. il y aura les messieurs. Le, a mon sa passé, il y aura les Jacadets. Il y a monté, il y a monté une commission, même j'ai eu les commissions pour la paix, il y a quelqu'un dans la tribune. Mais la commission qui ont été montée là, c'est pas de ça dans la commission ça, non, là, mon Dieu. prend le leadership de la gang, non? qui prend le leadership de la gang. gang a trois têtes. Et puis, gang Je dis, mais ça vient. Mais la Tibonite, sous le leadership des citoyens, des notables, de de... qui mettent tête ensemble, qui montent au commission pour que yo yo, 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 yo mette la peine. yo yo retire jakade nan tèt la polis lan, nan debatman la tibonit lan. Mm. Vle pey tout moun ki, tout moun la tibonit ap kon sa map di la. E se nou pren, e venes, venes kabo yiswa, sa tre tre bien. Sa nap eksplike la, misye dam. Bon. Enfo beto, e, dok, apati de deklarasyon, ma akus, sanseman vek analiz kou feya, tou de ekstremman eportan. Dok, Istwa peyi da iti, plis la polis ou vin gen jounen jodi ya, pejoun viral, fok la me sou depi. Me, kesyon mwen men, mwen gen... Mwen bal ba ou pou avanse, mwen bal ba ou talen, oui. Wi. Kesyon, mwen gen pou Markus par rapport sa m avek, kesyon la me, ya pase, jounen jodi ya nou tout d'akor, la me ya fok ke... li remonte sou depye militel pou la me kontrole tout teritwa paske sou pa ge la me ki pou kontrole wout, ki pou kontrole fontyer, se la ve men si ate nan kesyon sekirite, nou d'akop. Me par rapport seman vek negi la yo, ki sa nou menm nou pral fe, ki sa ki ta suppose fet tou bon kote otorite yo pou la me rege kontrole tout teritwa. Sa se yo. Nan kesyon, nan kesyon e la tibonit la, Vènes, te patage yon teks ansama avèk mwen sou dosye sa, ki ekstremèman importan, e kote l te fe istwa sa k te pase nan depatman la tibonite, divers responsable chef polis, jiska skè ou pral retire, jaka der. Nan teks sa, e nou kapab li pou zanmi yo, soti nan l anè 2019 pou rive nan l anè 2024, y eksplike, eske nou sonje? tout direkter departemental PNH ki pase nan tèt DDA PNH la Timonit. Donk, se par rapor an sap de kesyon populasyon wan ta pose, ki es ki ta suppose vin okipe posa, ki es yo wakite bay yon rezilta plus ou mwen par rapor avèk sa kap pase jounen jodia nan departement la Timonit pou vin bay yon kou dme pou met gang yon nan walyo. Direkter central polis administrativ nan epok la se te kalan ribouche Negliankou ki te installe Jean-Préville Castro kom DDA la Thibonite yon samdi ki te 1er juen 2019. Jean-Préville Castro te remplace Jean Baselay-Bornelus ki te transfere nan Direksyon Générale d'apre informasyon yon. Jean Baselay-Bornelus pat prezon nan seremonian akòz ni pat mèm an na Haiti nan mouman chanjman. Malgre kalan, kalan ribouche se Negliankou, Kote tou kole ansama vek ti rivye la Timonit, gang Savien te geta abay gro problem nan komyne ti rivye la Timonit. Kal Henri Boucher te nan DCPA, direkte central polis administratif, pat fe anye pou derasine gang Savien malgre se li ki te estale Champreville-Castro kom DDA. Bila Castro se te augmentation puissance gang Grand Griffe nan Savien. Samedi 30 novembe 2019, Jacques Adler, installé kom nouvo komisèp resipal PNH nan komisarya Semak, li te remplase Jean-Claude Jean ki te pase 2 mwa selman nan komisarya Semak la kom responsable. Nan instalasyon Jacques Adler, li te dil vin travay pou garanti sekiritè populasyon an, li teman de kolaborasyon otorite yo, se te direkter departemental PNH Latibonit la, komise Kastrojan Preville ki te fe instalasyon an, an prezans vis delege aondisman Semak la, ki se enjenyen Walter Montas ak Sip Titi komise gouvenman Mardoshe Kastrojan. Mer Vilus, te ge plisi a reprezentan wog rade nan PNH Fatibonit ki te prezentou. Apre un an ak yo mwa Jacques Adler te, te mette tout moun semak dako paske van ensekirite ya ki tablay sou villa, ebyen te preske fe villa dispare. 29 décembre 2020, Jacques Adelay te pren promosyon li installe kom direkter departemental PNH nan la Tivonite. Li te rapase, lui edne yaset, li mem li te okipe pos sa depi 17 septembre 2020. Jè di 17 jen 2021, Jacques Adelay transfere epi apre yon, yon intervensyon li te fin fè, Sa vyen 14 janvye 2021 ki te abouti ansam avek lanman odman. Mem 17 joun 2021 sa, komiser divizyoner Joel Kaseyus se te estale kom direkter departemental PNH nan la Timonit. Li te remplase komiser divizyoner Jacques Adler nan posi la. Avan Joel Kaseyus te vin la Timonit, li te responsab DDO. PNH la. Se sou li bandi te komanse pran yon bon pati nan depatman l'OES, e bien Joël Casseu, se te vin nan depatman la Timonit, se te misyon li tap kontinye koukourat san ras pranpye, apre Grand Grif savye ki te kite deja apre eh, Grand Grif kite li men deja nan espas la, tap fe de zon. Joël Casseu, se te pase 6 si mwa api wije PNH la nan la Timonit, yo vin drasferel la direksyon sentral. Je di 16 décembre 2022, Ralph Dominic installé kom DDA La Timonite. Nan intervensyon, Ralph Dominic te deklaré li pral travay pou kombat fenomen insekirite ki ta prampye nan depatman La Timonite. Malérezman, sanble se pat misyon sa, yo te voye Dominic Vinfe nan depatman La Timonite. Direksyon jeneral PNH la pat jambay ase mwayen pou polis La Timonite nan depatman. kapap batay malge yo te fe an pil jefo. Se sou komadman Ralph Dominique Robinson se fle te vin responsab komisaria ti rivye la Timonik ak yo motivasyon pou lte de rasine de rezo gang fragil ki nan komine ti rivye la Timonik. 14 oute 2022, Maryaj Populasyon Tsirivye Latimonik ak Yudmo Espekte Robinson tap dirije. Nan komine Tsirivye, touye yu nanman pwisan gang savye ki se golyat sanble blende sa sanble blende sa an gro ekipman Yudmo te la gebo diya ate, ebyen, sotande ya. te vin genye ge gro, te vin komanse genye ge gro pe an da depatman. Nan men mwa, out 2022, a, plan pou livre ti rivye la Tibonite, bay gang yo soti nan yon operasyon tout piti ti rivye la Tibonite ki nan diaspora ak. ansye otorite ti rivye, te depanse an pil lajan, fran selbe te mande kom prim de ris pou polisye ki te fe pati operasyon out 2022 ki te fet nan palmis ansanm avek sa vyen, operasyon sa te ge 3 blende, 3 baskul 3 bakolo de, san konten plizye lot, pi kop chaje ak polisye ki te nan operasyon ki te dire 3 jou jiska prezan la polis pa jambaybi nan operasyon sa, men nou tout te okura de id mot T'es sorti blessé. Yon agent Utag, qui était le Félix Élisée, qui t'es petit, ti la Tibonite, t'es mouru dans l'opération. Kai chef Joss, Jonas, qui t'es écrasé, qui t'es et puis, depuis le sa, Tiriviella Tibonite, livré, by gang Samedi 3 décembre 2022, Brice Mirzil, ancien directeur départemental police nord-ouest, remplace Ralph Dominique comme DDA à la Tibonite. C'était IG. Joani Kaneyus ki te fè installasyon komisè tousen l'ouverture komisaria tousen l'ouverture nan Gonaiv ki, ki, ki se site e depande s'peyi sou anvironman mm -hmm. sou anvironyon mwa installasyon Brice Myrtil kom Dedea Latibonit sis polisye udmo debakop, depikop ki, ki se bie la polis livre baybandi sa vyen Nan li an kou rappele w operasyon sa, Brice Myrtil soti yon rapport san fondman epi piyes moun par kon ki kote l pase, sak pase epi yo jans chwazi remplase misi. 9 fevriye 2023, Roger Goodson jen te remplase Brice Myrtil ki pase 2 mwa katastrof pou PNH nan la Thibonite. Godson oje jen pase, tankou yon van nan depatman la Thibonite, zero intervensyon maje, zero operasyon kont gang nan depatman la Thibonite. Mekredi 23 ao 2023, Jean-Louis Paul Mena instale kom DDA la Thibonite, mi teman de kolaborasyon populasyon pou rezout problem pi sekirite kap nouje depatman la Thibonite. Depi plis pase sek lane, Jean-Louis Paul Mena patante fe, yon operasyon pou... Demante le gang yo, 23 out kap vini la, ebyen eh tap pral fè li, te fè li, e nan ebyen, eh malgèl te fè plizye demante bon kote responsab ki pi yo yo, pou mande materyel pou krasi gang nan jou materyel resirive apre masak fin fèt nan li an kou lè sa yo chwazi retirel e remplase l pa yon lot dok se te yon ti historisite tout piti sou ouais, situasyon depa Nota pral pale de e eske la polis sa kapab? Nwa tap pa yede eske la polis kapab demat le gang nan eske sa la polis kapab fe? Mwen mwen mwel nan fason ek emdi wye oui, la polis kapab. E sa kfe mdi la polis kapab parce mwete wè mwen sa la polis te fe nan, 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 nan sa vyen, te poti rezultat, e m garanti nou. La polis te, se si te pi la polis te vle, te pi yo te kite, jaka de la, l tap konsolide espas la, popelasyon tap la. Men mennen, nan, eske problem nan se la polis, vwen man nou do rete la nan pati la polis la, e sa ki importan pou nou. et qui est-ce qui la cause il ont retiré Jacques et de retirer Jacques Adet il a pas veulent le voir de notre côté encore où tu responsables de responsabilité où tu responsables responsable l'autre côté dans le département pas papa monsieur poste en passant berto en passant Jacques Adet était dans l'ouest déjà il était déjà il était ouais il vient transférer exactement mais maintenant ce qui est important pour nous on a essaie de comprendre qui ça qui cause avec facilité ils ont retiré Jacadé. Et de retirer Jacadé, il y une commission qui ki montait, qui est les citoyens là-dedans. Et c'est ça, au-delà de même. Et puis, sous commission, ça en un bas, il une commission, gang non, après, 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 force, gang non, après, tête, il y a une dimension tête chargée, commission pas, jamais dénoncé. ça a passé, pour le temps, comme si nous avions commission, ça a cas. Konstate kom si la di feblesi ou di mwens paske lpa, li yo pa ba rezultat ou bi sou souzi ou la gang nan pranche anko pou lita mandon solisyon. Pajam ge sa ki fet. Koun ya moun la ti boni tou, msati ki kelke pari ou manke intelijan, kote gang yo plase ya nan aks kote gang yo plase ya, se kote mwen moun, moun yo a planti di riyan. Kote Ana Joseph Talaya, se nan blok kote moun e m kapap di nou machap planti di riyan. Mm -hmm. Le anan la espas la moun yo pat ka planti. Lè ou d'mate la, sal te fese koupe, koupe l te koupe d'lo. Koun ya alcheche koupen toujou. Sa vede ki sa? Nan pi ou nivou nan la polis lan, se la pou n'gade problem nan. Mwen m konen ajen ou kapa. Paske, ekoute, mesye. Lò pran kote mne gyo plase nan sa avyen. M pa kon zon nan, me wab liye. Son plen ki la. Se tetpon, se raje. Alon pou la polis, di m kon sa. La polis pata kaken beti, mesye, sa ou. Kom se so, so, mse a, me yo gen, gen plus materyel ke la polis. Yo gen plus munisyon ke la polis. Il y a plus d'armes que la police menti. Depuis la police campée dans l'espace côté, monsieur, il a frappé avec eux, il n'a pas pris 8 jours pour l'affaiblir, monsieur, honnêtement, pour contrôler l'espace-là. On nous prend un exemple pour nous Pour montrer exactement le problème, dans y monsieur, il y a un pire niveau. Et c'est là que moi-même, je vais vivre. Sous combat avec le commandant Philippe Lanceland dans le pays. Et c'est la seule solution que nous gagnons pour nous sortir dans ce qui nous Il n'y a pas possibilité qu'on gagne. On nous prend pour sondé. Pour sonder, depuis plus pas son semaine, de 100 semaines, il y a des voix qui circulent sur les réseaux sociaux, surtout les groupes WhatsApp, tout ça. Quand est dit que ça vient menacer le monde pour sonder, comme quoi que des citoyens pour citoyen bloquent la route pour que le camion ne pas passe. Ça veut dire que le camion pas pas passé à l'égo naïf. Ça ne vient pas faire recette Ça veut dire que pour montrer, dans le post-payage, il y a un gros business qu'il y a. Et on ne parler de lui peut-être dans l'autre émission. On sent que le camion est bloqué quest ce qui bloque il? Moun pourso de dit si que machine passée, négatif recette, qu'on a négatif une l'argent pour y acheter bal, il a besoin moun pour kidnapper. Mais si que nous pas qui te camion passer, vous te l'a bloquer. L'État veut. tavelé, les même la ville pour y soigner lui pour qu'il fasse pou ça pour le faire. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Donc non, dit si moun si moun pour pas départ débloqué, mais qu'est-ce qui a bien fait? Pas oublier, théoricien pas jamais dit à fabregas pour y pas faire. La police comme si la police pas tander audion elle b pas tander moun ki nan ou, moun ki na directeur départemental pas tander écoutez la police pas fait rien Deux heures du matin gang nan débarquer nan ponton d' la fait ca tout chanter les gars rentré calmond yo fusier yo mettait du feu y a vit y a vide mon tête yo mettait du feu de 2h du matin jusqu'à 10h du matin. Quand de cause, on prend plaisir dans ce monde-là. On a une boutique, on a une cassée. a boutique, y a boisson gazeuse, y a boire bière, y a boire tafia, y a fait vidéo. la il sur les réseaux sociaux, y a bouler les machines. Après un nombre de temps, ils sont au film, ils fait peu, tout ça pou -tout pour se faire. Ils ont dit qu'ils allaient rentrer dans la base. Ils ont pris un motocycle, ils ont ramassé le bateau, ils sont rentrés dans la base. Au temps où ils sont venus après quelques temps, la police a informée. Renfort port au Prince. Renfort arrivé, renfort so port au Prince. Yo rive et, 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 c'est Mac. De c'est Mac pour y rentrer. La police prend compte. Cadavio atteint en tout trajet. Mouna boule l'autre boan. Bandi rentre dans la li. Et puis la police Le Premier ministre prend hélicoptère et traversé, m'tende le tombe et c'est Mac. Rive blende, moi et il pas 10 ou 11 blindés à déployer, nest pas que c'est que Et puis même côté, dire, la police qui de a deux porte-parole, un porte-parole en premier, un autre juin, quand a un mentor, il y a bouche, la y a mentor dans la vie de monde. C'est grave, monsieur. C'est grave, <laughs> monsieur. La police pas joué pipirite l'autre bois pour pouleté ton cartouche, et puis porte-parole l'arrêter. où La police a pris une groupe et son clé dans la Tibonite, pour pour comme si pour gang, nan, nan pour démanteler le gang dans la police de... Mentor, ils mettent là. Mou, 117 <laughs> cadavres à terre, monsieur, pour la police paysan. Ah ben peuple a menti dans niveau pareil. Et ça, c'est plus grave. Écoutez, il y a une plus grave, Marcus Foucault. La police arrive pour sonder. Il n'y a pas de Pou, police pour juger. Il n'y a pas de police. Même quand monsieur, franchement, il s'est senti os frustré. Le, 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 le plus haut niveau de la police, il n'y a comme ça. Il n'y a pas de vrai. Et pourquoi ça se passé Il n'y a dans sa, sa vie. terroriste là, théoriste, il a gonné l'audition encore pour le zim, à sac passé, à de passé. Désolé. tel barrière, tel barrière. Mais sauf que, si Mouniour continue à bloquer Outland, la vie ne fait plus mal toujours. Oui, monsieur. côté tu es là-haut, même la cibonnette là, me dit, à moins que 30 minutes, avec pour s'en à moins que 30 minutes, n'a pas okay. de rivière. N'a pas de savien. OK. onze blindes blende qui débarquent au prince. Premier ministre prend hélicoptère qui débarque de presse pour aller, qui côté pour aller, sous même bagage pour s'en Zim qui opération la police menait en dans base gang nan pour ba gang une réponse proportionnelle par rapport avec ce qui passé d'après moi pensez la si est capable la police pas capable non le pas fait parce que gros bagage cap gérer la doit être janlier parce que la doit là doit un espace pour tout monde tout tout paysan qui tel soit yon la, la dominicaine y a le chili y a le Brésil, le mexique pour quitter territoire espace ça pas doit planter du riz encore faut que peuple la connaisse. espace ça pas doit planter du riz encore et la fête, à rechercher qu'on est qui est capable de contrôler déjà la police. Pour payer ce pas fait la police, non, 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 la tribonite. Est-ce que qu'on est qui est comme ces malades qui ne connaissent pas avec avec directeur de la police, Go Pal Tosayo, qui est dans la politique, qui s'enégoué, qui est important tête jury. Ça veut dire que j'ai dit, hein, sous bagage économique capable de gérer mais la vie nous même quand on a été par exemple dans le pipe tabac. Ou comment ça ça s'avait dire, Nous non mais là, nous venons là. Vale, comme si nous bravo qui te vini pour la police. Pourquoi ne pas pour lever ça, monsieur Au moins, mon elle vient. La police, elle ça vient, monsieur Monsieur, mais il pas matériel que la police mette là. Il pas de matériel. Mais je tiens fort, peuple, que nous prenons complot. Et complot, est visible, monsieur, Les gars, ne pas quatre pa chemins. Nous, nous, e nous, nous, quand on explique, quand on vérité, met là. Quand on théorise, y un problème. Mais on voit la vérité. On voit multimillionnaire sous nos dos. Mais après ça, on clairement, mais comment nous millionnaires, oui Je te faut comprendre que quand on fait de routes qui les gens, quand on fait de qui on cap qui territoire, on fait des routes fait La polis ap fin pete bal apre tout krim ke gang fin fe, apre sa la polis repliye. Alo pou la polis ge katite blende sa yo? Pou la polis pa di moun kapè, ok, rentre, rentre, mette, mette de blende nan ka foupè. Rentre 5 blende an dan sa vye. Ou pan se bandi ap kaboule yo? La fini, eksplike m kom an bandi boule blende. Alo la polis ap men operasyon kote, ge 5 blende sou chan batay, polis si ap met piate, epi pou nou di m bandi rive, rive nan jit nan perimet kote blende ya pou boule blende, sou ki baz? Eksemp avan yer, vitelan mboulon blende, blende nan kenya yo. Yo djimke nan kenya tou ki, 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 ki goute bal vitelan. Bakon si se vwe, ba tete chaje. Bose yo ba etou, e et konsake liye. E vitelan mboulon blende. Mesye, mm -hmm. pou nou djimke, ge katite blende sa kemte wè nan video akit dit pwa e nan ton sel lan, epi pou nou ek vitelan yo, pou nou blende kole. Ok, blende a kole, itoube nou tout le kole. Alors pou 3 blende pa vin sekrize glen blende sa a,

il a mettre la blinde. Ça veut dire que la police a campé devant yon caille pour la débarrasser, pour la prendre sa candel, mais la police n'a pas campé dans un blinde qui tombe dans le trou, pour sécuriser, pour pour aller, pour étirer l'espace côté derrière. La police a expliqué. En passant. Est-ce que nous commençons à dire, monsieur? En passant, Béto Foucault. Y'a des gens qui mènent en enquête pour qu'on qui s'acte dans la boîte, yo. Écoutez, dans la boîte 9 yo. Nous devons prendre en blende yo

Son, bag, son complot est lié. Et, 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 et Marquis, peut-être qu'il ne doit pas partager la position, non, mais son complot est lié, il est clair. Faut que qui arrive, il ne faut pas partager. Mais il est clair que la police, pays à un plus haut niveau, c'est lui qui gang, C'est lui qui est chef terroriste, C'est-à-dire qui est -dire que, ou capable de faire ça, fait, ça vient, ou même quand on peut appeler, il faut la police. Qui la police C'est la même police qui est de connivence avec patron, gang qui fout, a foutu problème dans sa vie. Celle qui, je dis, il faut nous connaître la situation. Son tabou la raza pour qu'elle y est. Et Mabdil. Comment est-ce que Philippe veut fait faire contre le pays d'Haïti Monsieur, te as répété, nous avons fait une révolution pacifique. Vous ne pouvez pas comprendre. Nous parlons de révolution dans un contexte pareil, en face du système qui fraîchement s'est assassiné, un chef d'État en fonction. Et pour nous parler de révolution pacifique. Et qui est-ce qui répète Guy Philippe. Qui est Guy Philippe Guy Philippe, référence 2004.

Jean-que Marquis dit toutes conditions réunies pour que gon révolte, une révolution faite dans pays mm -hmm. Guy Philippe dit révolution pacifique. Et 17 octobre 2024. Après tentative d'assassinat qui fait média avec début d'exécution sous commandant de Guy Philippe 7 février 2024 dans Petit-Chamville, côté a assassiné mais dit agents de SAPN Plamel plus deux autres qu'il prend, il a, pren, a exécuté dans commissariat de Chamville. Guy Philippe Vinoué. Ou marquer pas pour. Pendant la police n'a pas gâché 50 pour l'alphyser gang, mais la police a gâché 50 disponible pour l'alphyser. Ça veut dire qu'ils ont racheté mon révolution pacifique dans bouche Philippe, 7, 7 février 2024. Eh bien, Jérémy. Guy Philippe, où est là? Guy Philippe dit que nous ne pouvons pas faire l'autre bagaille qu'une vraie révolution. Nous avons cherché les âmes pour faire une révolution. E yer, Gifilip zil, na fel li pa ka fet de manye pasifik anko. Se zam pou n gen amen pou n fel. E pou kon sak pase, Marcus, Fouko, mm. yaswa mge de kompatriot ki relem. De moun kite men an kwa vek Gifilip, se nap gade foto 2004 yo, nap rewo men an kwa vek Gifilip. Mame repete non. Yo di mbeto se koun ya tonton ap pale. Yo di we mwelo la, mwelo pou mdou ke mbralri le tonton. Pase mtado an pil. Parce que moi, je suis toujours dit. Je suis toujours le leader peut-être. Il ne doit pas répéter le mot. Révolution violente. Ou bien révolution sanglante. Dans la bouche. Mais moi, comme les gens qui comprend ce qui passe en bas, qui analysent le contexte, je me dit que peuple moyen pas de pour une révolution pacifique. Comment on peut faire une révolution pacifique avec des gens qui ont fait 42 millions de dollars américains, dans le gaz, le président a coupé le contrat, il faut fait tout le président. On peut écouter tout le monde qui a gâté. président montre en 2016. Ils ont signé quatre contrats pour engager l'État, plus plusieurs milliards d'Américains pour sauver cette année avec monde dans Koupel, a a le pays. Le président vient de couper, il a tué le président et pour venir dire qu'il va parler de révolution pacifique. Il y a Guy Philippe qui parlait de révolution sauvage qui fait un pays brutal. Il n'y a pas de pile. Il n'y a pas de pile. Il n'y pas de pile. Il a pas de pas de pile. Il est bien content. Guy Philippe comprend. Guy Philippe a respect pour la police. Mais Guy Philippe n'a pas du respect pour les policiers gang. Je... Guy Philippe dit, puis go cancer là pis go obstacle pour tout... comme si ma pour délivrer ce c'est comme peuple c'est la police ça s'enleve ici et dit ça Marcus Leclerc il est comme ça la police qui doit pour protéger et servir la police qui doit pour protéger puis tout ça mais écoutez messieurs l'on police dit mais ça, ça a plein on a touché 170 dollars américains et pourtant des audios ils viennent avec comment elle 14 14 négriers bêtaux et trois deux cent deux comme le dernier qu'on y a chaque nèg au minimum pour aller toucher 1 dollars américains nan de boule et puis moi même policier ça a plié oh oui et les Kenya n'avaient pas fait pied sol pas mettre pied à terre les Kenya depuis comme si je suis de bataille yo a dit ils a pas voué nous pour ça -nou pour nous, pour nous faire pénétration ça veut dire policier a plié policier qui a touché 174 dollars américains a plié et puis policier qui a touché 1 500 dollars américains l'a préplié c'est la police qui a fait bataille là et puis moi policier a pris une pour vider balle sur le manifestant capement des changements moi, policier, a pété les yeux, journaliste, avec gaz acrymogène, cumulogène, dénoncer ce qui s'est -se passé. Ça veut dire que, dans groupe policier dans le pays, ya, ce sont des terroristes qui sont Et n'importe qui, nous devons créer une cellule solide pour neutraliser yo Et monsieur m dit vous ou pas parlé de faire omelette, Marcus ou pas parlé si. de faire omelette, Foucault C'est ça qu'on dit que vous n'avez pas casser les <laughs> yeux. Eh bien, vous au niveau-là, monsieur tonne boulet si c'est moi pour mourir pour changer ton crachim que moulu mourir mettre là parce qu'il pas possible monsieur il pas possible pour un père pas souffrir comme ça Trois ans de le 1er juin 2021 À 19 octobre ça là monsieur matisse mon pas passer nous mettre là pas qu'il a vie nous mon qui était la caillou batissant faut ta maraille mettre là ou que comprendre au monde pas ca ou te con pour machine parce que ça son naïf botitoni en bas deux heures on bas un rendez-vous ou prier bonjour à mon rendez-vous, ou à traverser, pour arriver à la dans deux heures de temps. Pas de gang. Machine de troisième trajectoire normale, Passez route 9, rentrer, elle naïve. Mais quand elle a pris machine de rentrer naïve, la passer, quoi de bouquet, mon cabri, elle a plateau central. tout amis, C'est puis c'est nous-mêmes, ici, nous avons été quoi ça. Et bien, Guy Philippe dit que ça, il ne pas continuer. Et nous voyons que toute classe politique, monsieur, elle a accepté pour le concernant quotidien. Il fait sembler à dénoncer pendant le là. Il s'est a dans le Kembel là. Mais il faut que les gens qui vous vienne pour pou dire faut que ça change. Mais Guy Philippe dit que ça change. Et monsieur, où est la situation? Monsieur dit, monsieur, je suis vraiment désolé. Ça qui est là, nous sommes de prendre les âmes. Et n'importe qui, monsieur, il faut que vous Il faut que vous soyez Si vous avez tout le monde dans le pays, vous avez tout le monde. Mais monsieur, si vous pas là, que vous êtes fait canapé vert là. Vous pas date là. 23. 24, 25, 26 pour y 27 et, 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 avril 2023, que vous avez fait sous gang de canapé violent que le pe peuple a fait sous classe politique là, monsieur. Parce que je me garantis, soit garder la pari, on y a pas par yon, l'ambassade pas yon. Vous un politicien, et puis la police a sécurisé. Mais si c'est deux policiers pour nous neutraliser, pour nous faire des choses, mais ce qu'ils parce que nous ne pouvons pas faire une lettre, ça ne peut pas casser faire. Nous ne pouvons pas quitter le conseil. Et Marcus, en avancer Non, mais bientôt je ma, vais prendre une pour vous dire ce que là. Très bien. Vous avez mentionné l'opération que vous avez faite sur le Tout le monde change l'opération, ça. Qui fait en l'air, la boule, Taraz Nego libérer l'espace là. clair Na non, eme la polis dim, eske se lik temene operasyon sa ki le koma? Bel kesyon. Na eme la polis pouven eske se lik temene operasyon sa. E potel de pasel temenel. Awek, operasyon sa, bon bon ti detay. <laughs> bon bon ti baray, honet pou ma baoul. Paske, franchman, la polis se pren kredi ya. La polis pren kredi ya? La polis pren non. kredi ya. La polis ki pase bel. La polis pase bel. La polis pase swan. Honet pou ma ap dil pou gran publik la. Tout moun Tomasin, panse si pa pli e Tomasin, mtabite Tomasin, sou pou kote m konen biye, sou kote m genan pil moun ki konen m tou. Et tout moun Tomasin kapap te, 32 kapap temwanyi sa, 25, 37, et 48, bola kari 40 la ya kapap temwanyi sa, zonfemat, tout moun yon ka temwanyi sa. La boule ta raze, kapap temwanyi sa. Se kon gren moun ki dwe gen kredi pou operasyon ke la polis temene pou demonte le genk ti makak la, an nou di la premye, li re le toto, mousan topeti alias toto bolet. Ti gen moun toto. Mm -hmm. Fakon se gen toto sou pa serye.

Avec Toto, Toto Balti Motoua, lipren, et si petit, si petit, si petit la ba a fait bruit. Ligalez les oreilles pour Toto Patouyo avec qu'on a le qu'on fait. C'est un véritable soli qu'elle y est. Toto gagne tout taras pour Cotli, et Toto cap baisse sénateur, député, magistrat, juge, comme si taras Toto et Toto cap vonoligate, tout taras pour Toto. Elle y fait, depuis la choucao dans mes paysans, il fait route dans tout dans sans chaos et puis finit tout poli. A gen moun ki gen de, ki aksan dan. La bay pey zan moto, la bo motosiklet, la bo sekat mil gout, la bo di mil gout, se fini. Ebe map djou pou operasyon, la boule e dezire grenye bwa piwon, an da tiren, an dan, e, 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 la boule douz mkabab di nan dezire. Gank ti makakate, pran la sou koma ti pou gank ti makakate vini. Sou gank ki vini sou preteks ke, oh oui nou se timoun zon, nou soti, e, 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 fe sa, e nan fe sa men, e gote etabli yo. E mm -hmm. oh ouy toto ap vol, ap prante peyizan, ap prante maman nou, te papa nou, ti makak vini. Sete to anek ki te vini. Le ou te vini ya. Men chak non mitra et nan men, chapo nan tet, kagoul nan tet. Anbe to a sa, gounp goup, goup peyizan ki di, oh ouy, toto ap pede volen nou, peyizan ya oh ouy. Yo la, oh ouy, se toto ti makak, se kouzin ti makak, men, ou kon sa kwa se? Yo tout mouri. Kou chache peyizan balen koun yo bayoun yo. Mem gang nan touye yo. Se di nan bal kapè chanjan le ya, mem yo, mem yo, yo mouri tou. Hay gang nan se moun man zafan, gang nan pat Gen gen sadik an pil. E bon sa gen sa kwa se gen gen ven etablil. Et ti me kak getan multimilyonè. Fret ti me kak getan rich net. Ti la pli gen perol li chak samdi. Izo gen perol li chak samdi. Neng, se, gen, gen ti me kak kase gen gen te fe plus kidnapping. E kidnapping, yon le sa bel kidnapping. Kidnapping ki gen pi bel ranson. Sa ve di se la gen gwo moun yo. Moun akob yo. Moun gwo palto yo. Mwen ti me kak jwen senatè pou lbou lè tou vivan. Lè jwen kom si mta djou moun pou l depat ya. Ti me kak se li te gen pi bel masin. Lè ti la pli bezon on, on, kom si yon gwo